fè l an kreyòl la tou, se yon envitasyon pou nou kase chenn kolonyal la nan tèt nou. Kase chenn ki anpeche w renmen tèt ou jan w ye a. Kase chenn ki fè w al achte pwodui pou chanje koulè w la. Kase chenn ki fè w pa aksepte cheve w e jan l ye a. Kase chenn ki fè w ap gade lòt moun nan sou aparans lan. Kase chenn ki anpeche w kwè w ka met ansanm pou fè peyi w tounen yon kote moun ka viv tankou moun nan. Yo rele m Chango Bastia. E, bon, alò, paran m te rele m Giachang Bastia, men mwen m rele tèt mwen Chango Bastia. E mwen se yon moun ki ap fè yon metriz nan syans sosyal nan Université Catholique de Lille. Mwen se yon kreyatè, e ou ka rele m yon atis si w vle. E mwen fè mizik, mwen ekri tèks mizik, mwen konpoze mizik egalman. Mwen se yon kreyatè ki kwè fò m konekte sa m ap viv ak sa m ap chante oubyen ak sa m ap ekri. E se nan sans sa, mwen menm, mwen wè tèt mwen tankou yon atis sitwayen. Anfèt, fè l an kreyòl se yon envitasyon. E dabò, se yon envitasyon pou nou renmen tèt nou. E renmen tèt la, jan m toujou di, li gen de aspè fondamantal ladan l. Premye aspè l gen ladan l, se fò nou ankouraje, devlope, miltipliye sa ki genyen ki pozitif lakay nou. E dezyèm aspè a, se konbat, kraze, elimine sa nou genyen ki negatif lakay nou kòm pèp. Paske pa gen okenn sivilizasyon ki pote tout bagay yo pozitif. Mwen kwè nou menm Ayisyen, paske m ap pale de kreyòl ayisyen an, nou gen anpil bagay pou n chanje lakay nou. Tankou bagay nou gen pou n valorize yo, kankou lang kreyòl la. Nou gen pou nou valorize sistematikman lang kreyòl la. Paske lang kreyòl la s on lang, kreyòl ayisyen an, s on lang total kapital, s on lang tout etid fèt sou li ki montre s on lang ki ka devlope filozofi, li ka devlope chimi, li ka devlope fizik, li ka devlope nenpòt ki sa nou vle. Kidonk nou ka fè lekòl nou an kreyòl, nou ka fè inivèsite nou an kreyòl, nou ka fè tout sa n vle an kreyòl. Se di pa gen okenn rezon pou nou konplèks avèk kreyòl la, kreyòl pa lang, kreyòl se pidjin elatriye. Donk bagay sa a li klè, li revoli, pa gen bagay konsa ankò. E kilti kreyòl la, mizik kreyòl yo, rit yo, e vibrasyon n pote nan dans yo elatriye, mwen kwè se de bagay pou nou valorize. An menm tan, fè l an kreyòl la tou, se yon envitasyon pou nou kase chenn kolonyal la nan tèt nou. E kase chenn kolonyal la nan tèt nou, li vle di kase chenn ki anpeche w renmen tèt ou jan w ye a. Kase chenn ki fè w al achte pwodui pou chanje koulè w la. Kase chenn ki fè w pa aksepte cheve w e jan l ye a. Kase chenn ki fè w ap gade lòt moun nan sou aparans lan. Kase chenn ki anpeche w kwè w ka met ansanm pou fè peyi w tounen yon kote moun ka viv tankou moun nan. Kase chenn ki anpeche w kwè ou ka tounen yon vrè sitwayen pou peyi w, pou kominote w elatriye. Sou albòm nan n ka wè l, se yon chenn n ap kase nan tèt nou. E kase chenn sa, li gen yon bann siyifikasyon, e yonn nan eleman santral m di kase chenn nan gen ladan l, se kase chenn ki anpeche ou renmen pwòp tèt pa w, ki anpeche w aksepte ou se yon moun ki soti Lafrik Ginen, yo te mare kon krab, yo te kidnape w Lafrik Ginen, yo fè w travèse lanmè a, ou vini nan Karayib la, ou travay tankou zannimo pou anrichi Lewòp, e gon moman k rive ou frape pye w atè w di sètase, w ap chanje sa, e ou kreye yon mèvèy ki rele Ayiti, e ou konnen tou, yo kraze, yo kochon Ayiti sa nan men w, men an menm tan, ou gen responsablite pa w tou nan jan Ayiti a ye a. Paske fò n dakò, nou gen responsablite pa nou nan Ayiti, nan jan Ayiti a ye a, pou nou ka met ansanm, pou nou ranmase enèji nou, ranmase fòs nou, pou nou ka negosye avèk moun sa yo ki pa janm dakò nou te lib e nou lib, nou lib nèt yo. Nou menm ann Ayiti, kreyòl la se pa sèlman yon volonte pale kreyòl, nou oblije pale kreyòl. Sa vle di pa gen sèlman volonte, gen volonte a tou ki se yon rezistans ke nou rekonèt atis, ekriven elatriye k ap ekri, k ap pwodui an kreyòl. Men gen yon aspè tou se ke se li k lang nou. Ayisyen pa pale fransè. Ayisyen se kreyòl Ayisyen pale. E Ayisyen pale kreyòl tout kote. De twa moun ki pale franse yo, elatriye, se malman yo pale l. Yo pa nesesèman konprann franse a byen, elatriye. E nou gen yon egzanp flagran, yon bann lidè politik, lè yo rive nan entèvyou lòt kote, yo pa menm konn si yo pa konn pale franse. Se lè yo kòmanse pale franse avè yo, y ap wè, y ap bege, etsetera. Bon, nou gen Roberto Martino ki vin Lafrans la, dènyèman la, li vin prezante albòm ni elatriye. Men l bliye si l pa konn pale franse byen. Se sa k fè l rive yon kote nan franse a, gon pawòl k ap melanje, gon begeyman, paske efektivman franse a pa lang ayisyen. Sa vle di mwen menm mwen kwè, e kòm franse a pa lang nou, pa gon envestisman masif ki fèt nan edikasyon pou pèmèt ke ta gen anpil espas pou moun aprann pale franse, sa fè ayisyen, erezman ou malerezman, se kreyòl ki lang nou, e se li nou pale. Nou pale l totalman, nou pale l byen, nou devlope l. Pawòl atis angaje a, se yon pawòl ki gon bon tan k ap panike m. Poukisa l ap panike m? Se paske lè w di atis angaje, li mete w, pou mwen se yon stigmatizasyon li ye. Pou yo kenbe w nan manch, ou konprann? Ou se yon atis angaje, donk ou pa bezwen finansman, ou pa bezwen pou yo jwe mizik ou, ou pa pral nan festival, ou p ap jwe nan, ah, misye se yon atis angaje, ok, yo tou kenbe w nan manch. Mwen menm m pa dakò kalifikatif sa, m se yon atis total kapital. M bezwen jwe nan tout festival, m bezwen jwe nan tout pwogram, m bezwen finansman, m bezwen pwogram mwen moun vin ladan l pou m fè lajan. Paske si m pa fè lajan, mizik mwen m p ap ka kontinye fè l. Kidonk, e konsèp atis angaje a, anpil fwa lè yo mete l sou ou, se yon etikèt pou yo mete w akote. Bon, ou se yon atis angaje, donk ann kenbe misye nan manch. Nou p ap fè misye jwe. Se yon lè n ka jwe mizik li. Si gen pwoblèm nan peyi a, nou ka rale tankou mizik Rayi Mizè a, gen de radyo ki jwe l nan moman la, elatriye. Ou konprann? Men, apre sa, yo kenbe w nan manch. Lè gen pwogram, lè gen lajan, Leta p ap ba w finansman, elatriye. Donk, pou mwen, kidonk, se yon kategori kote yo ap eseye fè yon estigmatizasyon ke mwen menm mwen kont, se sa k fè m pa nesesèman dakò rele m atis angaje. Pou m ta dakò rele m atis angaje, fò m ta dakò rele lòt atis yo angaje tou. Paske mwen menm m angaje pou lakilti, m angaje pou lang peyi m, m angaje pou pwomosyon tanbou, rit k ap jwe nan peyi m, m angaje pou pwomosyon dwa fanm, m angaje pou m di m rayi mizè, m angaje pou m di nou endiye, m angaje pou m di nou pa dwe pran kanntè nenpòt ki jan. Men gen atis tou k angaje nan pwomosyon pou bat fanm. Gen atis ki angaje nan pwomosyon pou denigre fanm. Gen atis ki angaje nan pwomosyon pou di kite peyi m mache. Kidonk nou tout gen fòm angajman pa nou. Sa vle di si m ta ka dakò rele m atis angaje, fò w ta rele tout lòt atis yo angaje. Fò w ta presize ki angajman. Paske pa gon bagay yo rele atis angaje an jeneral. Mwen menm m toujou di wi m se yon atis angaje, men nan kisa m angaje? M angaje nan fè pwomosyon mizik kòm zouti sosyalizasyon, kòm zouti pwomosyon, kòm zouti edikasyon, kòm zouti enstriksyon. Paske lè w tande albòm m fè l an kreyòl la, nenpòt timoun nan ki tande l la, li pa ka pa aprann yon bagay anplis nan lavi l, an tèm pozitif. Men gen albòm ou tande tou, lè timoun nan fin tande albòm sa a, se dega l vin manke paran l, elatriye. Kidonk, mwen menm mwen kwè angajman, si n ap jeneralize l, oke. Men si n ap kenbe l kòm yon estigmatizasyon pou nou mete sou atis k ap chante bon bagay yo, m twouve se yon bagay ki pa gen ankenn sans, se sa k fè m pa dakò moun rele m atis angaje. Efektivman, albòm Fè l an kreyòl la se premye albòm mwen, e jan m di l la, e se yon albòm ki gen 13 mizik ladan l, se 13 tematik. Jan m di l la, se tankou nan demach de yon liv mwen fè albòm nan. Gen anpil moun ki di, bon, nou pa tande CD ankò. Jodi a, yon CD se pa sèlman yon zouti pou tande mizik, se yon zèv da kareman. Se yon zèv total kapital yon CD ye. Jodi a la, CD sa a, nan 20, 30 an, 40 an, 50 an, l ap gen yon lòt enpòtans. Paske se yon CD ki pote tout yon mak don tan, tout yon jenerasyon mizik elatriye. Anfèt, sa se, sa w ap gade la, se foto pa m. Se foto m, yon fotograf ki rele Pierre James, alyas Kakarat, fè Ayibobo Pierre James, se yon kamarad nou travay anpil, ki fè anpil travay sou albòm sa tou. E kidonk, li fè foto a pou mwen, avèk fòm nan. Epi mwen genyen Silva, e ki se yon gran grafis ayisyen ki e li menm mete chenn nan, ki fè e dizay chenn nan ladan l, li mete l. Epi genyen Joane Lima, ki se yon powetès ki ekri an kreyòl, ki fè Ochan pou gouyad, epi ki se yon grafis tou, yon bèl grafis, ki li menm mete koulè, fè rès dizay yo elatriye sou e albòm nan. Kidonk se yon foto, men jan m di an, se te objektif lan sa. Se montre ke Fò nou kase chenn sa a pou nou kab jwenn posiblite valorize sa n pote nan listwa limanite. Tounen pi fò, peyi mwen. Si w wè m ale se pou m tounen pi djanm. Ayiti, si w wè m ale se pou m tounen pi fò. Peyi mwen, si w wè m ale se pou m tounen pi djanm, pou m vin wouze lakou a, e a, e a, e a, e a, pou m vin resevwa lwa yo, e a, e a, e a, e a, pou m vin replante bwa yo, e a. E a, e a, e a, m di. Gen nan nou k ale k pap janm ka tounen. Gen nan nou k ale k pap janm retounen. Gen nan nou k ale k pap janm ka tounen. Gen nan nou k ale k pap janm retounen. Men Ayiti, ou nan kè nou. Ayiti, ou sou nanm nou. Ayiti, ou nan kè nou. Oh, Ayiti, si w wè m ale se pou m tounen pi fò. Peyi mwen, si w wè m ale se pou m tounen pi djanm, pou m vin resevwa lwa yo. Eya, eya, eya. Ayiti Entè, one love. Epi n ap fè l an kreyòl, se yon sèl lanmou k genyen. Pa bliye sa. Ayiti Entè, bon travay!